Maladi kowonaviris, ansyen depite Limonad la, Mesye Tanis, li menm li jwenn lanmò li maten an aprè yon malèz li te santi. Ebyen depite a li menm li fè babay pou peyi san chapo. Pou koulye la, fanmiy depite a, yo menm, yo di yo santi sa dwòl, yo pa konprann kòman depite a li menm li fè mouri, paske depite a li menm li te byen pwòp epi li santi yon ti malèz, ebyen depite a li menm li mouri, li fè babay pou peyi san chapo. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen jiskavan nou kontinye, n ap di w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w tanpri abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nou prale nan kesyon lanmò e direktè jeneral ONA a. Ebyen tout moun te panse direktè a te mouri nan kowona, selon enfòmasyon ki bay, yo ta va fè konnen depite, ansyen direktè jeneral ONA a li menm li pa mouri nan kowona, kòmkwa se yon pwazon ke direktè a ta va mouri. Nan moman kote n ap pale la, kadav la yo pral etòksi li pou konnen si wi tout bon èske nan kowona ou pa, direktè a li menm li mouri. Toujou sa ki gen a wè ak referandòm nan nan peyi Dayiti, ebyen anpil reyaksyon ap fèt nan sosyete ayisyèn nan e nan dyaspora a, kote moun yo gon sèl bagay y ap pale sou li, se kesyon referandòm. Ebyen nan moman kote n ap pale la, nou konnen plizyè gwo aktè politik yo menm yo fè deklarasyon sou kesyon referandòm nan. Ebyen yè a nan yon konferans pou laprès, Danton Léger ki se ansyen depite Leyogàn nan, ansyen komisè du gouvernement de Port-au-Prince, ebyen Danton Léger nan Leyogàn li bay yon konferans de près ansanm avèk 2 militan ki gen anpil manchèt nan men yo. Ebyen kote ansyen depite a li menm li di referandòm nan se ak kout manchèt l ap pase, paske yo menm nan opozisyon an, pèp la pa dakò referandòm pike kole sa. Ebyen selon mèt Danton Léger, moun Leyogàn deja achte manchèt yo, pa prèske gen manchèt nan boutik yo, selon sa yo fè konnen, pou yo kapab kwape moun k ap vin enstale biwo referandòm nan vil Leyogàn. Toujou sa ki gen a wè ansanm avèk referandòm nan, nou genyen prezidan Sena a ki se Joseph Lambert, li menm li te fache pou mouri nan yon mikwo laprès, ebyen li fè konnen pa gen biwo referandòm k ap vin enstale nan depatman Sidès peyi a. Selon senatè a, li di referandòm sa, li pa legal, s on referandòm ilegal. Selon konstitisyon 87 la, li pa rekonèt okenn lòt referandòm ankò. Ebyen, senatè a di referandòm sa, moun Sidès p ap patisipe ladan l. Ebyen, li di nenpòt kote yo ta va vin mete yon biwo nan Sidès, li menm l ap kraze li. Touswit aprè deklarasyon sa, genyen minis DEI ki fè konnen nenpòt nèg ki vin kanpe fas anfas referandòm nan, ebyen yo gen kòd 9, yo deja gen kòd 9 pou kapab mare yo. Ebyen minis DEI li fè konnen, li di nenpòt nèg ki fè dezòd, yo deja achte kòd 9 pou yo mare moun sa yo. Toujou sa ki gen a wè ak referandòm nan, pou kèk moun yo di referandòm sa se yon referandòm ki ilegal, ebyen se pa chanjman konstitisyon ki pral fè peyi a e pou retire peyi a nan sa l ye an. Paske selon pou kèk sitwayen nan sosyete ayisyèn nan, yo di chanje konstitisyon ou pa, se pa sa ki pral chanje kondisyon de vi yo, se pa sa ki pral chanje kondisyon moun ap viv nan peyi a. Ebyen, yo ankouraje pou pouvwa a kapab mete plis sekirite, envèsti nan agrikilti, omwen pou Ayisyen ta va jwenn manje pou yo manje, epi bagay yo ta va amelyore nan peyi a. Menm si ou ta chanje konstitisyon an 50 000 fwa, bagay yo ap rete menm jan an, si pa gen efò ki fèt nan vi nasyonal la, nan diferan sektè, ebyen bagay yo ap rete menm jan an, pa ap toujou gen ensekirite, ap toujou gen chomaj, lavi chè, paske selon yo menm, yo fè konnen se nan travay, nan devlòpman. pou peyi a kapab sòti nan sa l ye la, nou yo pa nan yon moman pou yo kapab fè referandòm ni patisipe nan referandòm andedan peyi Dayiti paske bagay yo vrèman difisil andedan peyi a. Selon ansyen senatè Nò a, mesye Moïse Jean Charles, li menm li fè konnen e tout kote yo ta va al enstale biwo referandòm yo, se pou pèp la parèt pran yo, mete dife sou yo. Ebyen, selon li menm, li di pran materyèl yo, mete dife nan yo. Ebyen, senatè a mande pou okenn moun pa lwe lokal prive yo a moun referandòm yo, paske si yo al lwe moun yo, sa ki rive yo se pou zye yo. Ebyen, bagay la se konsa sa ye nan peyi Dayiti. Anpil reyaksyon ap fèt sou kesyon referandòm nan. Ebyen, nou prale nan lajistis ayisyèn, nou konnen Mèt Dorval ki te asasine devan pòt kay li, ki se vwazen prezidan Jovenel Moïse, ebyen, Mèt Dorval ki se batonye de lòd dè zavoka de Pòtoprens, ebyen, li te asasine andedan lakay li, kay li tou kole ak prezidan Jovenel Moïse, yon prezidan an fonksyon, ebyen, Mesye Dorval li menm li te disparèt. Ebyen gen yon jij denstriksyon ki chwazi entèpele e madam Jovenel Moïse ki se Martine Moïse ansanm avèk ansyen PM nan Joseph Jouthe ansanm avèk e Renold Georges e pou kapab vin pote yon limyè sou kesyon lanmò Mèt Dorval la. Pou anpil moun nan entènasyonal la, lè w pran batonye de lòd dè zavoka oubyen bawo de lòd, bawo avoka Pari, yo te mande, yo te fè presyon sou prezidan Jovenel Moïse pou kapab mennen ankèt sou kesyon lanmò mèt Dorval la. Plizyè lòt e bawo nan mond lan te ekri Jovenel Moïse yon lèt pou fè konnen fò gen limyè ki fèt sou lanmò mèt Dorval la. Alò son dosye anpil moun nan entènasyonal la ap swiv ak nan peyi Dayiti pou konnen kòman mèt Dorval li menm li fè mouri pou yon moun rete ki vwazen yon prezidan an fonksyon, yon kote ki toujou gen anpil polis, anpil sekirite, ebyen pou moun sa li menm yo asasinen l nan lakou li nan moman an kote polisye yo te ye, kòman sa fè fèt, ebyen nou konnen yo t arete e chofè Martine Moïse lan ki se Vilpique, nan moman n ap pale la, y ap chache Vilpique kou chen fou nan prizon an, yo pa janm kwaze Vilpique, ebyen pou kounya la, pa gen moun ki konnen kote Vilpique ye, si li andedan penitansye ou pa, ebyen Vilpique li menm li pa nan penitansye ankò, y ap chèche l, yo pa wè l. Èske Mèt Dorval ap jwenn jistis, nou pa konnen, s on dosye n ap swiv pou ou, pou n pote bon jan enfòmasyon sou ou, e pou ou sou kesyon e jistis Mèt Dorval Monferrier. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. Nou mande w toujou abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Nou di w mèsi dèske w te rale ti chèz ba w pou te kapab tande jounal sa. N ap di w babay yon lòt fwa ankò pou yon lòt jounal.